What's up guys? So as many people still ask me why I never walk with my prosthetic leg. So today I'm gonna show you why. So jodi a m ap montre nou pou ki rezon m pa mache avèk fo pye, paske pi souvan lè m ap sòti, so m kondi pou m sòti, e m pral montre nou de rezon ki fè m pa mache avèk fo pye. Ann ale. Ok. Kòm nou ka wè, lè m ap mache, m pa byen mache sou li. Nou wè m mache, m ap mache yon bò. M pa renmen pou m mete yon bagay pou l ap fè m soufri. Paske m pa byen mache sou fo pye a. M pa byen mache avèk fo pye a. So, youn nan lòt bagay ankò, m toujou kondwi pou m sòti. And lè m ap moute machin, m pa ka renmen pou m ap pase mizè. M ap montre nou, lè m ap moute machin, ki difikilte ki gen avèk fo pye a pou m monte machin. Ok. M ouvè pòt machin mwen pou m rantre nan machin nan men. Ok. Sa se youn nan pi gwo rezon ki fè m pa vle mache avèk fo pye a. Paske m pa vle pou m ap moute machin nan, pou m gen difikilte. M renmen pou m moute machin nan nòmal. Ou wè sa m di w? Lè pou m desann machin nan, m pa gen pwoblèm pou m kondi avèk fo pye a nan pye m. Men lè pou m desann machin, oubyen lè pou m moute machin nan, m gen difikilte. Bon, m montre nou jan m ap desann machin. Vini, vini fè la pou wè. Ok, se bon. Si m ap kondi avèk fo pye a, fo pye a just ret la konsa. E m pa gen difikilte. Ok, men lè kounye a la, lè pou m desann machin nan. Imajine w, men kòman pakin nan fèt. Si gon machin ki ret nan pakin sa, m ap gen difikilte. Men. Wè. So m gen difikilte, m gen difikilte pou m moute machin avè l. Lè konsa, m pa mete fo pye a. M pral montre nou, kounye a la m pral montre nou kijan mwen moute machin lè m gen beki a nan men m. N ap di m, èske li pa diferan avèk lè m gen fo pye a? Ok, m ap retire fo pye a, epi m pral montre nou lè m avèk beki a, kòman m moute machin nan, kòman sa ye. Ok. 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 Kounye a, nou ka wè, m retire fo pye a. M pral montre nou jan m moute machin nan avèk beki a. Nou ka wè li pi izi pou mwen pou m moute machin avèk beki an ke fo pye a. Ou wè sa m di w la? So, depi m monte, m mete beki m la, m desann. Boop. Epi m pran beki m. Si m te avèk fo pye a, m t ap gen difikilte. M t ap pèdi sou tan m ap pran swa pou m al regle yon bagay. So, se youn nan rezon ki fè m pa mache avèk fo pye a. Paske m renmen, m se yon moun fast, m se yon moun ki mache rapid avèk beki an. M pa renmen pou m ap mache ak fo pye a, pou m ap mache, ah nan, pou m ap mache yon bò, non. So, se rezon sa ki fè m pa mache avèk fo pye an. So, mèsi tout moun ki te poze m kesyon apwopo de pwotèz ke m genyen. Ok.